Lè yo fò, wi. An poze. E jodi a la mwen poze tèt frèt la. Ou genlè nan challenge, w ap gade videyo. Nan challenge bagay. Joe Biden fò pas, bon, sa k pase menm? Non, nou rive Karibe la, ou konnen, n ap pull up nou. Lan se nan nou menm. Tèt chaje, ou pa pran nouvèl Manno menm? Jodi a fèt Manno, wi menm. Monchè, m pa pran nouvèl misye non, epa, m ap eseye pull up misye. Fò mwen di chaje, ou pa vle bay fò menm, ki fè m pa bay misye kèlke ti afè. M ap eseye pull up misye, m poko janm ka jwenn li non menm. Pou jis kounya ou wè la, e misye m ap rele la, èske ou wè menm, ou wè? E misye m ap rele la, m poko janm ka jwenn li non menm. Genlè gen moun k ap fil pou li, wi. Genlè gen moun k ap fil pou misye. Bon, m ta eseye ba misye yon bri sou Joe Biden genlè fè misye pas, WhatsApp la, men ban m eseye, wè, wè. Mwen m ap rele misye la, wè, wè, misye poko pa bat la, wè. Konprann? Monchè, m pral kot matant mwen an la, m pral achte yon ti. Ah, men, pa gen pwoblèm. Depi l rive, depi misye rive la, m ap pull up. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Rapid, rapid. One love. Ok. Gracias. Oh, sa k ap fèt la, Wono? Depi talè a, Wilsken parèt kote m la, l mande m pou ou la, m di l kounya la m ap eseye rele w la, m pa t janm ka jwenn ou. Lè m di w m ap vini an la, misye gentan al jwenn matant li la. Ah, nan Joe Biden, Joe Biden pran tout tan m nan bagay paspò, bagay peyi di, peyi fwontyè. Kòman w fè avè imigrasyon sa a? Ah, imigrasyon tèt chaje, men se bagay gwo, gwo kòb, gwo lajan k ap tonbe, ou konnen. M te gen pwogram, m te gen pwogram lan tou wi men, men pa le fèt ke m wè gen moun k ap mouri ladan l, se sa k fè m pa ale papa. Non, bagay sa se yon bagay bullshit li ye, bullshit k pa ka regle anyen.